Oh. Sa l te ye la a? Ah! Kòman w ye la a? M pa wè si w ap gade m non. Wi, se Wilsa Show k antre lakay ou. Abòne, pataje epi like. Paske se yon bèl travay ti mesye ap fè. Laza e Ti Kanmsou, alyas Je Frape Beto, alyas Pyè Samyèl. Wi, se yon bèl travay. Wi, ankouraje yo, se abòne, pataje, like. Enhen. Se yon bèl emisyon. Si ou menm ou atis ou poko pase, w ap pase. Bye bye. Salitasyon avèk chak moun k ap gade nou sou ekran sa jodi a. Ou konnen l deja, nou se Will Star Show. Moun k ap prezante w emisyon an se Pierre Samuel. Moun ki avèk kamera e k ap fè montaj yo se Geffrard Bebeto alyas Laza Malize, atis ou renmen anpil la. Donk, jodi a nou genyen yon gwo bout tonton atis nou pral fè w dekouvri sou plato jodi a. Donk, nou p ap di w kiyès li ye, men ann avanse. Epi lè w rive, se yon sipriz, w a wè kiyès li ye. Donk, ann ale. Fikse je w sou nou. Ay! Se sa la, nèg la di m konsa pou m wè si m ka chache yon 2 grenn magi met ladann, pou m met yon ti towo. Ay, m anvi chofe. Men kraze mwen. Ye, mwen Lidye. Gwo dosye wi. Depi lòt jou m pa moute moun. Fò m moute. Men nèg la vakabon wi mesye. Gade bagay nèg yo pran. Yo pran ti bout bwa mete nan bagay yo di se limen moun. M pral kòche manzè. M pral mete magi a ak tout towo a. Epi mete yon ti koka. M ap kòche l byen kòche. Oh, kòman gason? Kòman nou ye? Ah, va nou papa. N ap pouse plim. E konsa, men sa gen menm. Ebyen. Nou la n ap swiv bagay yo, donk nou jwenn ti okazyon sa a pou nou fè yon ti pale. Gason, m santi w pa alèz. Avanse bò isi, paske mwen granmoun m ye, m ka lage kò m ke nenpòt kote. Avanse non. M ap depoze w. Bon la konsa. Ok, nou gen kèk moun, gen kèk tan k ap di nou fòk nou ta fè yo wè Pè Lidye. E jodi a nou ansanm jis pou nou fè yon ti pale. Pou fanatik ou yo, fanatik show a, answa pou yo konnen kiyès ki Pè Lidye, kisa Pè Lidye ye, donk kisa l fè, èske an reyalite se yon granmoun? Donk an menm tan nou wè yon ti galon nan men w ki gen, sa pou kisa w gen la? Monchè nèg pran nou konnen, nou manke chofe. Gen kèk lè la fredi ap bat mwen. M chache ti remèd fèy mwen. Kòmsi lè w bwè nan sa, l fè w santi chalè. Monchè, li ban m yon chalè ni anwo ni anba. Ok, ok, m konprann. E, Pè Lidye, èske w ka di nou kiyès ou ye menm? Fè yon ti prezante w pou piblik la. Oh! Enben mwen menm tout moun konnen. Se Pè Lidye ke yo abitye a. Pè Lidye se yon nèg, tankou m ta ka di w, k ap travay pou tout popilasyon an. E ditou, nou se jèn gason, menm lè w wè nou abiye an granmoun, se ke n ap chèche reyalite lavi a e n ap travay pou piblik k ap gade nou. M pa konnen nan sa w ap di m yo, ou konnen se granmoun nan ki la, se pèsonaj la k la, alò w a fouye fon, mwen m ka konprann tou. Ok. Ou ka fè yon ti prezantasyon pou moun yo pou di, kòmsi, Pè Lidye menm, kiyès ki fè nou viv Pè Lidye? Ki pèsonaj ki prezante nou granmoun nan? Ok. An bon kreyòl, nou pa pale fransè paske se Ayisyen nou ye. An bon kreyòl. Pè Lidye se yon granmoun depi legliz. Se yon nèg ki te renmen legliz anpil, men ki pa t kwè nan legliz. M te renmen legliz, men m pa t kwè nan legliz. Manman m ak papa m, moun sa yo se te levanjil yo ye. Anojou, yo toujou pran pèsonaj la ki konn ap jwe legliz la, ou konprann, ap met plezi legliz la, ba l kòb pou l fè ofrann, men jamè mete kòb la nan kòbèy la. Sa, kòb pa konn tonbe nan kòbèy devan m, m ap pran l. Sa vle di, se yon plezi m te renmen anpil. Premye moun ki mete m nan plezi sa, se te yon kouzen m. Dezyèm moun, se te Patrick, mèt Star Vision. Men moun ki pwodui Pè Lidye ki vin fè jounen jodi a, tout moun nèt anvi wè Pè Lidye a, li rele Jean Max Cajis. Sa a gran, gran dosye wi. Jodi a, kisa n kab di de teyat kreyòl? Paske nou konnen ou sot pale de Jean Max Cajuste, se li, se teyat kreyòl li te pwodui. Answa ou menm ou se yon eleman nan teyat kreyòl ki mete tèt ou deyò, ki boure de talan. Donk, byen ke jodi a nou sanse wè ou fè chemen pa w. Kisa ou ka di nou de teyat kreyòl? Monchè, teyat kreyòl se yon gwoup ki te fonde, ki te rele Kitanago. Men lè nèg yo pase nan plizyè chemen, yo wè ke wout la pa bon, yo te vin fonde teyat kreyòl. Fonde teyat kreyòl, vin rele Pè Lidye, ki vin reskonsab de komedyen, se te Tizo Asosi. Kèlkeswa yo pa t la, ou ka toujou nonmen non yo, paske yo menm yo se yonn ki nan staff pa m nan ki fè siksè. Men vrèman moun ki te mèt gwoup la li rele Sonsonn Bèlflè. Ok. Nou prezante Jean Max li, epi Jean Max wè se yon ekip bèl jwè, men ki ka jwe. Bon, li kreye aktivite avè nou, monchè, m pa kache pale w, se kèlke choz. Jodi a, si w wè n ap pèfòme, yon nèg ka di, mwen menm, je suis Pè Lidye. Monchè, Jean Max bokou. Ou konprann? M pa ka pa lonmen non l. Men pou bèl jwè a, se yon nèg ki t ap travay depi l piti, ki te gen yon rèv ke fò li reyalize l. Jodi a, teyat kreyòl kraze. Li kraze an chè, men an espri, teyat kreyòl la. Ok. Ok. Men e lè n di teyat kreyòl kraze, èske se paske nou pa gen Jean Max avèk nou kòm manadjè ou di mwens se pwoblèm lan li antre nou menm ki pa ka kolabore ankò? Bon, m ap di w byen, menm lè w ap fè siksè avèk yon moun, men nou pa t zanmi danfans, nou pa t leve ansanm, w ap wè ou gen dwa fè siksè la, apre chak moun chwazi fè chemen pa w. Ti egoyis la, ti mal konprann, se yo menm ki koz pi fò sa w wè k ap fèt yo la, ki pa ka kontinye, ki kòmanse k p ap fini yo, se yo menm. Pou mwen menm, lè w zanmi danfans yon moun, ou leve nou gon rèv ansanm ke nou genyen pou nou kòmanse depi peti, fò nou rive kote nou te dakò pou rèv nou fini an. Men, si nou pa t devwe ansanm, se kwaze nou kwaze, se van ki pote nou. Nou pa t janm konnen jounen jodi a si n ta kwaze avèk yon moun, nou ta kolabore pou nou di pou nou fè teyat kreyòl. Sezisman vin pran tout moun. Tout nèg gen tèt gwo. Pè Lidye, èske pwoblèm teyat kreyòl, èske nou ka di l gen yon otè, yon moun ki sible, kòmkwa n kab di se entèl, entèl, nou ka endekse l pou n di se li menm ki koz teyat kreyòl pa kontinye, ki fè teyat kreyòl li kraze jodi a? Bon, nou pa fin di l konsa, paske nou menm pran teyat kreyòl nan ka Ayiti a. Si yo ta vle vrèman ta bezwen, tankou nou ka di peyi a chanje, fò yo ta bay tout moun pinisyon. E menm nou menm tou, pou nou ta di pou teyat kreyòl, pou n ta lage chay sou do yon moun, fò nou tout ta peye konsekans sa. Ou konprann? Paske ou pa ka kenbe yon lòt pou ap lapide l, epi ou menm ou se dezòd la tou. Ok, ok. E, Pè Lidye, chemen w jodi a, avèk lè w te nan teyat kreyòl, byen ke nou p ap bliye sa, se teyat kreyòl, pi presizeman, Jean Max kòm manadjè, e s on nèg ki eklere anpil tou. Bèl jwè, bèl jwè. Ya, ki fè w Pè Lidye, alò ou te deja Pè Lidye, men ki fè w moun ke w ye jodi a. Donk, pèsonaj tout moun anvi wè a. Oubyen ki ba w popilarite sa. Monchè, lè m ap pale, gen moun k ap tande m. Paske lè m te andeyò, M te bay tèt mwen Sikwenta Kwen, m te gen yon lòt pèsonaj ki t ap jwe avè m ki te rele Rony Charles, ki bay tèt li non Roody Love, ki konn chante, lè w konn ap tande kanaval dak pa wè yo, Ti gason pa pote boure. Misye aktyèlman la, misye mouri depi mwa novanm, m ka di misye kite m nan teyat la. Men, tout moun, lè m di andeyò yo, tout te konn siksè. Men pou teyat kreyòl, monchè, Pè Lidye a, misye te enposib. Paske, lè ke nou vin antre nan teyat kreyòl, nou vin fè yon ekip, Jean Max kanpe nan do nou, ap ede nou pouse, epi nou menm nou nan ban devan n ap frape. Monchè, m ka di, misye se yon bon pwodiktè, epi misye se yon nèg ki gen talan tou, ki gen moun dèyè l, sa vin fè, kèlkeswa kote misye prezante nou, yo konnen Pè Lidye se yon gwo, yo konnen lòt yo se yon gwo tou, e sa k fè nou eklate. Ok. Men, e chemen ou menm, jodi a, donk, ou ap travay pèsonèl, lè m di w ap travay pèsonèl, sa vle di, nou wè Pè Lidye sou yon pakèt lòt pwojè. E, èske sa yo, byen ke ou pa t swete teyat kreyòl kraze, men èske jodi a ou pa wè ou jwenn plis avantaj, ou pa wè ou goute siksè pi fasil ke ou te nan teyat kreyòl? Kisa k pi bon pou ou? Ki kote ou jwenn plis avantaj? Bon, m ap di w byen, jounen jodi a m la, Se apre maladi teyat Pè Lidye. Tout moun sibi Pè Lidye se yon nèg ki te pran gwo frap nan ede jèn, ede zanmi. Zanmi ap konseye w fè sa, epi moun chwazi fè l. Nèg la vin santi sa k fèt la se pou li sèl pou l ta rete. Sa koz nèg vin pran gwo frap. Men apre frap nou, nou konnen ke fò nou aranje nou. Aranjman nou fè, nou sanse nou pa ka di, m pa ka di sa teyat kreyòl pote ke m jwenn li deyò. Paske teyat kreyòl la se te yon lejand pou nou menm. Lè yo di lejand, se yon bagay ke tout moun pa ka imajine. Ya. Ke n ap fè siksè kote nou ye, m pase sou yon pakèt pwojè se vre, men teyat kreyòl se te yon gwoup. Sa m te ka di sa e gwoup Pè Lidye menm. Men jodi a se pwojè. Se ke se gwo atis n ap pran, n ap fè pwojè, n ap frape, n ap fè kòb. Men je dansanm nan, monchè, m pa kwè l. Paske chak moun nan yon kay, menm lè nou sanble nan yon baz, men chak moun nan kay. Avèk yon manman ki leve tout pitit li nan kay li, monchè, gon lòt bagay. Gon lòt bagay. Ok. E Pè Lidye, ou ka di fanatik yo, moun k ap gade w la, èske Pè Lidye gen yon lòt non? Oubyen èske non Lidye a, se li menm ki non paran w te ba ou? Non, non Lidye a, se non pèsonaj la. Men mwen menm tout moun konnen sou bon non se Sergile Junior. Yo ban m non Bòs Jera, sa se lè m ap fè ti salon, m konn fè kousen machin. M sonje lè lejand te gen yon granmoun ki t al anbasad, epi yo poze misye kesyon, yo di misye depi kilè l ap fè sa, misye di l gen 15 an depi l ap fè sa, yo rele l Jera, kòman ankò, li gen 15 an desperyans. Sa fè tou gen de ti travay m fè, epi gen moun ki wè travay la si tèlman byen pase, li di bon se yon bon Jera, m di enben m gen 15 an depi m ap fè sa. Men bon non an se Sergile Junior, m gen yon non ankò ki rele Sikwenn. Sikwenn nan se li menm ki te konn ap fè aktyalite andeyò. Ok. Nan teyat. Epi, n ap travay. Men pou paran pa m, li konnen m gen Sergile Junior. Men ok. Lè ou di andeyò, andeyò nan ki zòn ou sòti? Mwen se moun Preval, m se moun Negriyèl, m se moun Moje, Lachikòt. Gran paran m se moun Bofò, Chawon, anndan Dobèy. Nou se moun Gran Bera, Ti Bera. Monchè, m pa kache pale w. Lè w wè granmoun yo se grandon, yo konn ap flannen, monchè nou moun tout kote. E m kwè moun k ap gade m yo, gen moun tout zòn sa yo k ap swiv mwen. Depi yo gade, yo wè se mwen, epi kè yo kontan. Paske yo wè se moun pa yo. Ok. Donk, n ap pran yon ti kout poz. N ap tounen talè. Jan w konnen l deja, nou avèk Pè Lidye. Granmoun ou renmen anpil la, granmoun ou t ap plede mande a. Donk, jodi a la, m panse Pè Lidye ap sikre kè nou. Baw. E mezanmi souple, yon moun k ap di li se atis tout bon vre, depi w pa pase nan Wilstar Show, meyè show moman an, ou poko atis monchè. Konprann? Tankou mwen menm Sikren 3 grenn bag. One love. Wilstar Show, bon bagay. Mwa! Nou retounen apre poz la. E se toujou menm nou menm nan, menm emisyon an. Nou toujou avèk Pè Lidye, donk n ap kontinye pale. E Pè Lidye, ou di nou anpil, men ou sot di nou talè a, ou nan sinema depi an 2012, pa vre? Wi, depi m timoun. Depi m timoun, n ap fè ti grimas. Ok, ok. Men, Èske Pè Lidye pa gen yon fanmi ki sou kont li? Lè n di fanmi tankou madanm, pitit, sa yo, èske se sinema ou, alò ann di depi nan teyat kreyòl, èske ou jwenn sifizaman de mwayen pou pran swen fanmi sa a, si ou ta gen? Bon, zanmi m, m pa kache pale w. Mwen m se yon nèg, m gen plizyè pitit. M fè pitit a plizyè manman. Se pa teyat la senpleman ke nèg kenbe pou fè mwayen. Depi m timoun, m leve nan lakou bòs. Depi sou gran papa, nèg sa yo se te chapant, se ebenis, se bòs mason. Sa fè tou, mwen m leve, m al aprann plizyè metye. M aprann met vit nan kay, m aprann wousmann, fè salon, fè kousen machin, fè kousen moto, m aprann mason, m aprann mekanisyen. Ok. Se ke, kèlkeswa sa k vin devan m, m ap ka fè yon bagay kanmenm. Ya. M gen madanm, m pa ka di m pa gen madanm, paske menm lè moun yo pa la, Men, ou pa ka di ou pa gen madanm. Lè ou di yo pa la, yo nan peyi etranje. Non. Tout moun yo gaye, paske ou konnen bagay Biden sa, mete tout moun yon kote. Alò, se pou pitit, m gen plizyè pitit. M redi sa ankò, m gen plizyè pitit. Se travay nou travay, menm jan nou vin nan tounaj la la, n ap travay yon bò nan tounaj, n ap travay yon bò nan sa ke nou fè pou nou satisfè. M se nèg, m ede paran m anpil, m p ap manje pou yo pa manje, m ede zanmi, m bay zanmi konsèy, e gen anpil fanatik ki pa fin satisfè de mwen, men yo goute kanmenm. Ok, ok. E, Pè Lidye, èske moun nou wè jodi a, moun n ap gade jodi a, donk li se Pè Lidye? Wi, se pèsonaj la. Pèsonaj la. Men ou di ou fè kousen machin. Mwen fè kousen machin. Ou fè salon. Mwen fè salon. Se li menm ki wousmann nan. Sa lè w di wousmann, kousen, salon, matla, ou konprann, bòks, tout bagay sa yo ladan. Men vit nan kay la, tout moun konnen se Windows. Bagay Windows yo. Epi nou fè yon ti pati nan mekanik la tou, ke nou te kòmanse aprann. Ok, e ann tou rete sou pwen sa a la pou n, m ta renmen w di moun yo, moun k ap gade w la jodi a, donk, si yon moun ta bezwen jwenn Pè Lidye pou fè yon travay pou li, pa ki chemen l ap pase? Èske ou kab ba yo yon kowòdone pou sa? Bon, li gen anpil moun ki konn ki chemen pou yo pase pou jwenn Pè Lidye, men pa tout. Kounye a, atravè de rezo a, atravè de sistèm lari a, m ka di w rès moun ki pa t konn kontakte Pè Lidye yo, depi nou bezwen Pè Lidye, n ap tape 32 87 09 11. Epi depi w moute sou li, ou gentan wè Pè Lidye pa w la, li avè w. Li avè w, donk ou menm ki gen yon travay ou ta bezwen fè, e Pè Lidye deja ba w sa l fè yo deja, kontakte atis la. Alò se pa Pè Lidye granmoun nan k ap vin fè travay la pou ou, men w ap jwenn Junior. Junior a. W ap jwenn Junior k ap vin ba w sèvis. Donk, se nesesè, trè enpòtan, m ankouraje w fè sa. Ok, n ap kontinye. Pè Lidye, èske ou gon moun nan sinema ki te, oubyen ki swa ki fè w yon desepsyon deja pou ta bay vag yon akselere? Èske tou ou gen yon moun nan sinema lè w vle febli ki kenbe men w ki di w ann ale? Bon. Monchè m pap kache w. M pap kache w, sinema se yon avni li ye pou mwen. Yon moun gen dwa pa renmen m nan sinema, men lè l ap gade m kanmenm, menm yon bò je, l ap gade m paske m ap fè l plezi kanmenm. Li gen dwa pa renmen pèsonaj la, men m ap fè l plezi. M sonje tout epòk nèg malad, men m te toujou jwenn tout atis yo, tankou nèg komedyen lakay yo, nèg mete m alèz yo, nèg peyizan lakay yo. Majorite gwoup ki gen nan vil la ki gen non, e ni sa k pa gen non, tout ap ankouraje di Pè Lidye ou pa ka kite sinema paske ou se yon gwo atis. Paske ou fè nou vi ke nou menm nou konnen ke nou menm nou atis dèyè a, nou poko eklate men nou la. M gen lòt mesye yo ki konn jwe avèk mwen yo, yo toujou ap pèsiste, m pa ka kite sinema, m pa ka kite sinema. Fanatik yo tou, yo toujou ap di Pè Lidye, fòk ou retounen paske ou te konn ba nou plezi. Men menm lè nou pa jwenn fòs plezi pou nou jwenn nan, men kanmenm sa n ap jwenn nan satisfè nou. Sa koz, monchè, si w wè m la jodi a, ou mèt di si yo vle se yon nèg ki patisipe nan tounen m nan teyat. Paske misye goumen anpil pou m la. Jiskaske pou jounen jodi a la, m pa kache pale w, m prèske nan 12 ou 13 pwojè m ye la. Men èske Pè Lidye pa t gen yon moun, jan m te di l talè a, pa gen yon moun menm ki te fè w yon bagay, ki te mete yon ide nan tèt ou pou te di a bon, mwen m ap bay vag nan sinema? Se pou sa, m gen yon pakèt moun. M gen yon pakèt moun, ni gen moun k ap manje kòb sinema a, k ap pale m mal, ni gen moun k ap manje kòb sinema a, ki bezwen detwi m, ni gen moun tou k ap manje kòb sinema a, ki ankouraje m pou m fè kòb pou l ka ri m plis. Ou konprann? Ou konnen bagay yo se konsa yo ye. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye. M ap tou rive ni konsa wi. Pè Lidye, ann di mwa sa k ap vini la, oubyen mwa sa nou deja ye a. Alò lè m di, lè m di k ap vini an, donk se pewòl la m konnen k pral vini apati de 23, 24, 25, donk pewòl yo, pewòl yo ap fèt pou nou menm ki nan sinema. Koulye a la, ki sòm, ki sòm ou panse ou ka jwenn pandan mwa a? Ann di anviwon. Monchè, gen de ti pawòl, ou konprann, menm lè piblik la ta renmen konnen, men gen de ti bagay ki bay. M ap pale w de anvlòp yo, men m p ap esplike w de sòm yo. Paske tout mwa yo pa menm, ou konprann. Si se pou anvlòp, m gen m resevwa 7 anvlòp pou mwa la. 7 anvlòp yo, m ap mete sa k pi piti a, li 3500 dola. Ok. Nan 7 anvlòp. Alò, ou menm ki pa nan sinema, fò w santi bagay yo, bagay yo tèt chaje. Pase, si yon nèg gen 7 anvlòp, l ap touche le mwa, sa k pi piti a 3500. A, bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti. E fò w aprann travay tou. Se pa chita, ret tann mwen lè m vin ak kòb la, m ap achte marinad ba ou non. Fò w aprann travay. Aprann travay. Ou menm, menm lè w ta jwenn yon 2 anvlòp, Epi, w ap santi w satisfè. A jan w te konn chita w p ap fè anyen. Nòmalman, men èske Pè Lidye gen sa nan plan l oubyen li kòmanse fè l deja, l ap kontinye fè l, oubyen l pral kòmanse fè l pou ede sila ki gen rèv men ki pa gen mwayen oubyen ki pa kapab pou yo vini nan sinema oubyen ki te kòmanse ki pa ka kontinye, Pè Lidye gen plan pou l kontinye avèk yo? Anpil jèn. M toujou ofri yo sa. E m toujou pale avè yo, m di yo pa dekouraje. Pa kite tèt ou al nan yon bagay. Menm lè w ta nan kont avèk yon moun, moun nan di w vòlè, li di w malfektè, li vle chanje w. Wè lè yon moun di w vòlè, li di w pou yon wout ki dwat. Lè moun nan di w malfektè, li fè plizyè kou dèyè w, de sa w pa konnen, Bondye epanye w. Se sa k fè ou pa ka dekouraje de travay k ap fèt. Mwen menm mwen ankouraje tout jèn ki vle vin nan teyat, ki vle akonpanye avèk mwen pou m ede nou. Pou m ede nou, menm lè tèt ou te di, men lè yo pale avè w fò w konprann. Fò w pa mete twò gwo san, fò w pa twò egoyis, epi fò w konprann ke lè yon pwofesè ap kotche w, ke jodi a li ka coach ou, demen si vle ou ka coach yon lòt. Nòmalman. Èske Pè Lidye, alò fò n di sa byen, ou gen yon piblik k anraje dèyè w. Ou gen yon piblik k anraje dèyè w. N ap fè yon pwojè. N ap mete Asosi yon bò, n ap mete Tizo yon bò. Nan kan Asosi a, n ap mete Dema. Nan kan Tizo a, n ap mete Bègòm. W ap chwazi youn nan ekip sa yo donk pou mete nan pwojè a. Kiyès ou t ap pran? Bon. Pou nèg ki fè m anpil bagay nan timoun dezòd, Asosi se yon nèg ki, misye ban m anpil pwoblèm. Paske li vòlò, li mandyan, li raketè. Asosi tout moun. Paske lè w ap chache moun ki tout moun, ou pran Asosi. Men pou nèg ki dosil, ki viktim anpil nan komedyen, se Bègòm. Bègòm se nèg ki viktim anpil. Paske tout move bagay yo, Dema toujou ba l chay la pote, Dema vòlò bagay la, li vin mete l kote l, epi l retire kò l, li menm ki peye konsekans lan. Bègòm di Dema an on pati, Dema jwenn on bagay, li pran l l al manje l, li kite Bègòm san pyès, li manje tout. E menm di avèk Asosi a Tizo. Tizo, kòm on egare, Asosi, li wè on fil, l al manyen l, li di l se on fil kouran, Asosi di l non, li pa gen kouran, Tizo di, li gen kouran, Asosi di l non pa gen kouran, l al manyen l, li koke nan kouran. Se ke la ou wè nèg la vle, fòk nèg la viktim, lè l fin viktim, li menm se wòl li se ri, epi al fawouche l devan. E sa k fè m ka di w, Asosi a Tizo, se ekip mwen. Bègòm se kouzen m, sa se vrèman, se pa achte. Misye se kouzen m, Dema, se afè pa m paske m leve menm kote a nèg yo bò EDH. Se la tout nèg reyini, Nazwèl, Lendi, Ton Majò, Ton Tine, monchè, afè nòmal. Men mwen menm, m pa kache valè w, tonnè kraze mwen m Pè Lidye. Si m ap pran kòm ekip, ah, Tizo Asosi, nèg yo deja ekip mwen. Ou konprann? Pase yo abitye fè m fè kout san. Ok. E nou gen Ton Majò, nou gen Ton Tine. Chwazi youn nan granmoun sa yo. Oh! Mwen depi m timoun, depi m timoun, m se nèg ki renmen Tine anpil, paske m leve m jwenn pèsonaj ki menm stil a Tine, ke m toujou ap pike, tankou lè pafwa m wè li m ap voye ti wòch. Veye granmoun, pou l ap joure m, paske m renmen lè granmoun nan joure m. E menm jan tou, lè m te timoun, m konn chita anba bouch granmoun, m ap tande koze. Se koze sa yo jodi a ki mennen m nan sinema, bèl blag, epi bagay ki pase lontan. Depi w ap tande anba bouch granmoun, epi gade ou menm, menm lè ou pa t anvi ri, w ap santi w gen yon bagay ki chanje nan kè w. E sa a tou, w ap kenbe l kòm lavi, blag sa yo, se yo menm demen si Dye vle, gen kote ou pral devlope, epi y ap bezwen moun, y ap fè apèl avè w. Ok. Ou gen, kiyès nan medam yo nan mouvman ou plis renmen? Bon, m p ap kache pale w, nan tout moun yo m te renmen, m te renmen Djoun anpil. M te renmen Djoun paske Djoun se yon fanm ki toujou ap ri, epi l toujou ap souri. Ou mèt te gen pwoblèm avè l, menm lè w wè dlo a kase nan je l, demen si l vini l boude, depi w di a, ou mèt poze. Pafwa manmi makout tou, ou konn jwenn Woz, ou jwenn Gayèl, ou jwenn lòt medam yo, tout medam yo nèt, men vrèman fanatik, fanatik mwen nan medam yo li te rele Djoun, men malerezman nou pa t ka byen non. Ou mèt tande sa nou pa t ka byen. Dani tou se te afè pa m. Afè pa m, moun nòmal mwen, ou konprann? Ya, nou te kontan avèk Pè Lidye jodi a, Pè Lidye si w gon yon ti pawòl w ap di, kisa l t ap ye avèk fanatik yo, moun k ap gade show a, kisa w ka di yo? Bon, tout fanatik Pè Lidye yo e moun k ap gade show yo, ou mèt pa t renmen Pè Lidye, depi w gade m, se fanatik mwen ye. Ou konprann? Ya. M ta swete pou nou toujou akonpanye. Al gade, abòne, pataje, epi se la ke demen si Dye ve, lè gon bagay ki plis k ap fèt nan emisyon an la a, la ou pa ka pa jwenn Pè Lidye. M ankouraje jèn yo akonpanye avèk moun ki plis gen konesans pase nou. Menm lè ou menm ou soti, si e nan machin ou ye, w ap soti, pa bwè. Bwè a li la pou tout tan. Antre lakay ou, ou mèt achte bwè w pou vin bwè lakay ou. Lè sa a, w ap pwoteje vi w. Men mwen menm, ou p ap fè m fè sezisman. Ke w ap toujou ka gade m, paske ou la. Men si W ap kondi, w ap bwè, ou fè aksidan, ou mouri. A, m pa kache pale w, m ap toujou gen fanatik, men m ap pèdi yon lòt grenn. W ap pèdi yon grenn. M ap pèdi yon grenn. Se sa l ye. E, jan m te di l deja, nou te kontan avèk Pè Lidye, donk se te yon plezi pou nou te fè w viv Pè Lidye, atis ou renmen anpil la, atis ou t ap plede mande a. Ou konnen l deja, nou se Real Star Show, fikse je w sou nou, n ap kontinye fè w viv tout atis nou yo. A la pwochèn! Mòdòp, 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 jan ap gade a se Jeff TCJH, m vin fè nou konn sa, Real Star Show se pi gwo show ki gen nan moman an. Ou menm si w potko konn sa, pase abòne avèk chanèl Lazaine Ti Kanmsou a, se la w ap jwenn tout detay, tout bèl atis yo, w ap konn èske yo marye, èske yo gen pitit, mwen menm, ou vle konn plis detay de mwen, ebyen pase abòne avèk chanèl Lazaine Ti Kanmsou a. Real Star Show, sou moman an. Joanel, Diana bay te di la. Non, li menm ki te di l bezwen mango. Non, pa sonje. Non, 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 non. Bon, mwen. Gade, m mande l mango, rès la, l pa pote l ban mwen. Non. Non, prezidan. Chanjman nou fè. Chanjman. Chanjman. Voilà. Ki di yon fanm gen dwa gen de twa kat nèg? Ban m yon kote nan labib ki di yon gason ka gen nenpòt de twa fanm. Yon gason ka gen nenpòt 700, 800, 1000. E wa Salomon? Wa Salomon te gen 700 madanm a li. Wa Salomon nou ye? Non, pa fè sa. Non, ou di nan Bib la. Si se pa refè yo refè Bib la, yon gason ka sipoze gen plis de twa. Mwen m pa bezwen gason menm. Mwen m gon mennaj mwen la pwòp kouzin m a kouzin m. Love me the best. M pa bezwen gason. Misye pa te bon. Ou bèl fanm konsa epi ou pral nan kouzin moun. Ou pa te renmen fanm. Ou pa wè nèg yo? Nèg ou bèl ti fanm tankou se moun pou jere. Wè, m mete w.